Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm. Byenvini nan nouvèl videyo sa. Videyo jodi a pran 2 etap. Premye etap la, jan nou ka wè l, mwen pral penyen, m ap montre nou sa. E dezyèm etap la, nou pral ouvè kado mwen resevwa depi 17 a 30 desanm, jou anivèsè m. Rete branche! SIG Records. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. SIG Records. Purchase your tracks today. Hello mes amours, hello, hello. Mèsi dèske ou toujou rete konekte. Ou toujou la avèk nou, ok? Pou tann dezyèm pati a. Dezyèm pati a, sa li ye, mwen pral montre nou tout sa mwen resevwa depi 17 a 30 desanm, kisa mwen menm mwen fè tèt mwen kado pou ane sa. Ane sa se, kijan m ka di, se ane m jwenn plis kado, plis love, plis atansyon, tout sa. E m remèsye tout moun, tout moun, tout moun, tout moun pou sa. Premyèman, m ap kòmanse ansanm avèk wòb nou te wè pou priz de foto nan videyo e nan videyo m te poste avan yè la. Si w poko al gade l, mwen envite w fè sa touswit ou fin gade videyo a. Videyo avan yè la kote nou te wè wòb sa, wòb sa k te sou mwen. Èske nou wè? Wòb sa k te sou mwen, se sista m ki te fè m kado l. Merci beaucoup ma chérie. Merci beaucoup ma chérie le fait que ou te panse avè m ou fè m kado e bèl wòb sa ki fè m te ka fè priz de foto avè l. Ansanm avèk sandal sa nou te wè nan pye m nan. M pa konn si nou wè l byen. Sandal sa se marenn mwen ki fè m kado l, madrina m, ki te fè m kado li, ki pote l pou mwen, ki fè m te ka fè priz de foto. Mèsi anpil cheri doudou, mwen renmen w anpil e w konn sa. Mèsi anpil. Answit, madrina te fè chay mwen wi timoun, marenn mwen. Marenn mwen fè chay ansanm avè m. Linèt sa. M pral eseye linèt la. Hello! Genlè m ap fin kontinye ansanm avèk linèt la timoun. Valiz sa. Yon bèl valiz. Mèsi marenn ki voye l fè m kado pou fèt mwen. Mèsi love. Love 7, chif 7, chif de la perfection. Mèsi marenn, mèsi, mèsi. M ap plis montre nou sa marenn mwen fè m kado paske ke l pote yon pakèt bagay pou mwen. M fini ansanm avèk sa. Chemizye sa. Nou wè l? Marenn mwen k fè m kado l, guys. Konplè sa. Yon ti mayo. Yon ti mayo nwa avèk yon pantalon. Ban m retire l nan sa pou m ka wè l byen. Yon pantalon. Marenn mwen ki fè m kado l ankò. Rad sa a, nou te wè l sou mwen tou. Marenn mwen ki fè m kado l. M pa t ka tann. Avan m te fè videyo a, m pa t ka tann, m oblije tou fè videyo a. Nan tout rad marenn mwen fè m kado pou fèt mwen, se rad sa. Calvin Klein. Wè, m tou kite l nan sèso a. Yon bèl wòb de Calvin Klein. Gen rad toujou, gen rad toujou. M panse pou m fè yon videyo try on de rad marenn Tayou la Luchador voye fè l kado. Pote li menm, pa menm voye, pote li menm pou anivèsè Tayou. Mwen di w mèsi anpil cheri doudou, Nathalie Dieudonné. Mèsi anpil, anpil. E kouzin mwen tou, Natacha Dieudonné, voye fè m kado. Li voye soutyen, kilòt, m pa bezwen montre nou. M pa bezwen montre nou, bèl bagay nèt, li te voye pou mwen. E kouzin mwen, e Ketia Dieudonné, mèsi anpil cheri. Men sa l pote mwen, yon palèt. M gentan kòmanse ap use. yon palèt a popyè. Kibichihu. Yon palèt a popyè ke m kòmanse ap itilize. Ke m pa t genyen. Mèsi anpil, Keke. Ketia Dieudonné. Mèsi anpil. E li pote mwen tou. Li pote mwen tou penso ke m pa t genyen pou m makiye. Mèsi anpil. Cheri doudou. Apre sa, nou pral pase avèk sa. Sa m pral montre nou, sa manman m fè m kado. Men, avan m te bliye, marenn mwen tou voye fè m kado. Santi bon guys. Ban m ba nou pran sant li. On bèl, on bèl, bèl, bèl fine fragrance. Èske m byen di anglè a? Fragrance, fragrance, I don't know. Citrus, santi bon. Mèsi Nènèn. Li pote yon bagay mwen ki m tèlman renmen, ke m tèlman t ap tann. Po. Cocoa butter. Krèm po. Marenn mwen fè m fè chay mwen timoun pou fèt. Manman, men sa manman m fè m kado. Guys, sa nou pa ta imajine. Manman m guys. Manman m ki pote sa fè m kado. Yon fa 8 Beauty, yon mov, yon wouj, yon wouj grena. Sa e kado manman m. Manman m pote sandal sa mwen. Bèl sandal jòn. Soulye. Manman m fè m kado. Kisa ankò m pa montre nou? Kisa? Sa, braslè sa, e pou fèt mwen, yo ban mwen. Yon timoun, pitit yon kolèg mwen, ki fè l ki ban mwen pou fèt mwen. Pitit yon kolèg mwen. Epi, kado, si nou poko wè videyo sa, mwen konseye nou al gade l ke mwen te poste l avan yè, videyo fèt mwen. Sa se kado nou te wè, bòs mwen t ap ban mwen, m te fè foto avè l, m te mete l nan videyo a, jou fèt mwen an. Sa se kado a. Kisa nou panse ki ka ladan l? Ah, bien sûr que oui. Ah. Yon kit cheve. Pou cheve natirèl. Li gen mask ladan l. Li gen shampoo ladan l. Shampoo ladan l. Li gen spray. Spray pou cheve ladan l. Li gen anpoul. Anpoul ladan l. Li gen extra, extra mask ladan l pou cheve. Li gen lèt vach ladan l. Li gen oliv ladan l. Li gen amand ladan l. Li gen avwàn ladan l. On sipleman ekstraòdinè pou cheve m. Li konnen m se yon afro girl, l achte sa fè m kado. Muchísimas gracias, mami Bárbara. De verdad, me emocioné muchísimo ese día porque yo no me imaginaba que tú me vas a regalar un regalo así. De verdad, muchísimas gracias. Yo sé que tú vas a ver ese video. Yo te digo muchísimas gracias de verdad para amarme como así. Amo muchísimo mi regalo. Si timoun, m t ap di l mèsi pou kado a. Èske nou wè kado a? Bon, m manke bliye. Èske m te di nou linèt la tou se madrina ki te ban mwen l? Cheve a tou se. se madrina ki pote tèt cheve a pou mwen. Èske nou wè timoun? M te dwe sipoze met cheve sa pou fèt mwen. Men malerezman m pa t ka mete l, pa t gen tan, m pa t ka gentan mete l. E sa fè mwen mete l jou nou wè m ap fè videyo a la. Jodi a ki jou? Jodi a 2 janvye. M ap tou lage videyo a. M pral kouri travay li la pou m lage l aswè a. Èske nou wè kisa ankò m pa montre nou? M montre nou tout bagay? Sa se te kado mwen resevwa. Kounye a mwen m pral montre nou sa mwen achte. Sa ka gen 3 semèn depi mwen achte yo pou fèt mwen, pou m fè tèt mwen kado. Se sandal sa. Se sandal sa. Men. Se sandal sa m fè tèt mwen kado. Sa se kado mwen fè tèt mwen. Fè tèt mwen kado sa. Achte sa yo bay tèt mwen. Avèk. Sa. Ay kado m achte pou m fè tèt mwen kado pou ane a. E mwen di tout moun mèsi, mèsi a tout moun ki voye kado yo ban mwen, moun ki priye pou mwen, moun ki te rele, moun ki te ekri m, nou anpil timoun, nou anpil, mwen pa ka di nou bon, e mèsi paske, e endistenkteman paske, e Nou anpil, m pa ka tonbe ap site non pou lòt, pou m pa bliye yon non pou nou pa fè jalouzi. Nou anpil, mwen di nou mèsi dèske nou te ekri m, nou te panse avè m, nou te rele m, tou sa, m di nou mèsi anpil, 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 anpil. E te videyo sa, m te pote pou nou, timoun, m gen pou m fè yon try on haul pou rad yo, nennenn mwen voye pou mwen, madrina, parenn mwen ban mwen. M ap fè yon try on haul pou nou, pou nou wè kijan yo ye sou mwen, èske marenn mwen ka achte pou mwen. E, ya. Se te tout sa m te pote pou nou nan videyo sa. Mwen espere ke nou renmen ni, ke nou like, ke nou pataje, ke nou abòne, ke nou kòmante. Ba nou randevou yon lòt lè. A la prochèn. Bye bye. What do you do on those days that you don't feel that confident or fearless or powerful like you did out there? Pretend. Fake it? Yeah. Until we make it? I mean, why not? It's either that or cry myself to sleep. Who wants to do that?